Manman Latè gen plizyè milye dane depi l ap frape pa tout sòt de maladi. Jodi a, kowonaviris frape pòt mond lan britalman, mete dlo nan je plizyè fanmi nan lòt rejyon. Jodi a nou vini di w atansyon pa kapon. Men kèk mezi de prekosyon ou kapab pran. Pandan n ap jere koze pèsonèl nou, ann sonje jere vi nou, vi zanmi nou ak fanmi nou. Lavi pa vann nan mache, se mèt kòd veye kò. Fòk nou swiv tout metòd ijyèn sa yo k ap pèmèt nou echape nou anba fleyo sa ki se kowonaviris. Lave men nou regilyèman lè nou sot fè yon bezwen pèsonèl. O wi! Lè w fin touche yon bagay, avan w manje, lè w te nan lari ou rantre, ak lè w sot nan twalèt. Si w ta remake gòj ou ap grate w, w ap plede touse oubyen estène, kontakte yon moun ki esperimante nan zafè lasante. Mantal nou aji sou sèvo nou ak kò nou. Se moman pou n rete pi pozitif pandan n ap pran ansanm de prekosyon sa yo. Jan m wè a la, se tout mond lan k lòk. Ou wè n dwe aplike prensip yo. Avèk ansanm de prensip sa yo, n ap ka kwape kowonaviris. Se te yon mesaj Twoup Jòj ak Léonard Keno Production.